Mezanmi, kòman nou ye? Aktyèlman la, mwen, ki bò m ye la, mesye? Kòman? Wanament. Wanament? Wi. Ok, m ak timoun mwen yo la, nou wè m chita atè a. E mesye yo ap ban m love, mesye yo vin kanpe devan otèl kote m desann nan. Kiyès ki di nou ye la menm mesye? Hein? Ou te wè m yè swa? Ou te wè m? Ou te wè yo? Ok. Kisa yo di nou frè l konn fè? Li konn fè timoun yo chante. Hein? Anplis sa, atis, atis. Atis? Wi. Se pa atis m fè sèlman non, mesye. Fò nan lekòl tou, mesye. Mesye, lè yon nèg vin renmen papa, e pa la mesye, lekòl li ye, mesye. Nègòm, si m pa al lekòl nègòm, m pa t ap moun sa non frè anm. Ou tande frè anm? Hein? E lekòl bezwen nègòm. E ou frè anm? Hein? Lekòl? Frè m, pa gen pwoblèm pou yon nèg papa m pran pou atis anm non. Ou ka toujou atis anm. Men, se edikasyon anm avan. Nègòm nan pwoblèm.